Ok, sa k ap fèt YouTube, welcome back sou channel lan pou yon nouvo video. Mama! Te di mwen pa t ka fè li, pa t janm fè li, pa t janm fè li. Jodi an, nou pral fè yon ti sister talk, nou pral fè yon ti pale, paske nou konnen m fè video sou plizyè bagay, and konsa tou m fè ti video sou ti konvèsasyon, sou pale. So, si gen moun ki vle ouvè konvèsasyon anba video m nan, nou kapab kòmante, epi m ap ekri, epi mete ide sou kisa nou vle ke mwen fè video sou yo. So, si w ap gade video a nan maten, bonjou, si w ap gade video a nan aswè, bonswa. M ap pran ti tan pou m di tout moun ki abòne ansanm avèk channel mwen an, mèsi anpil, mèsi, mèsi bokou de tout kè. M renmen nou, mwen apresye nou, m toujou pran tan pou m li kòment. Ke l bon, ke l pa bon, m just apresye du fait ke nou chita pou nou kapab gade video an. Ok, tout moun ki renmen m yo, m renmen nou anpil tou, m renmen nou anpil tou. Right. Te gon comment, gon moun ki te di m konsa pou mwen fè yon video sou relasyon. Le plus souvent, m pa vrèman byen plase pou m bay konsèy sou relasyon, paske m toujou mete nan tèt mwen, avan m di nenpòt sa m pral di nan video sa, m ap tou di nou ke m toujou mete nan tèt mwen ke kèlkeswa yon bagay yon moun ap travèse, ou gen dwa al kote yon zanmi w, ou di zanmi an sa, ou rakonte zanmi an pwoblèm ou, zanmi an ap di w, a, si se te mwen menm nan ka sa, men kisa m t ap fè, ou konprann? Zanmi an ap di, a, kite nèg sa, oubyen zanmi an ap di w konsa, o, men sa pou fè. Men, nan pi, pi, pi bon sitiyasyon an, moun ki konnen kisa pou l fè a, se ou menm. So, pa janm doute de sa, se ou menm. Kote ke ou pral kote yon zanmi, w ap esplike zanmi an sitiyasyon, w ap esplike zanmi an kisa k rive w, l ap antre nan zòrèy sa, l ap rete nan mitan la zanmi an, nan tèt zanmi an, pou yon 3, 4 èdtan. Oubyen yon jou, oubyen 2, 3 jou, epi l ap sòti. Paske zanmi an gen pwoblèm pa l tou. Chak moun gen pwoblèm pa yo, chak moun gen istwa pa yo, chak moun gen bagay pa yo y ap andire. Men kisa w ap andire nan moman an la a, se ou ki konnen l. Se ou ki pou pran desizyon, se ou ki konn sa w ap fè ansanm avè l. Pa gen lòt moun, menm si w pote l ba yon moun, menm si w al esplike yon moun li, ou retire rilif lan sou kè w. Paske pafwa fò w pale pou retire sa ki anndan w. Menm si w fè sa, se ou menm ki pou konnen kisa pou fè nan sitiyasyon. Always, always. Ok, video jodi an, jan nou ka wè nan tit lan, li di ke se pa tout nèg ki papa pitit ou ki kapab mari w. Rezon ki fè mwen di sa, and rezon ki fè m vle fè video sa sou li, paske gen yon pakèt medam mwen konnen deyò an, gen yon pakèt medam ki rete ansanm avèk yon gason, ki rete k ap pase mizè nan moman. M pa konn kiyès ki sipoze tande sa nan moman. M pa konn sou kiyès ki pral antre, ki moun ki pral resevwa mesaj sa m ap bay lan. But, resevwa l byen. Resevwa l byen, fè sa w vle fè avè l. So, lide m di m pou m fè videyo an, paske m konn de twa istwa konsa, men sou entènèt lan m pa konn kiyès sa pral rive. So, gon bagay avan tou, gon bagay ki rele w fling. Sa konn rive ke ou nan yon moman de feblès, ou nan yon moman ke ou bezwen yon moun nan vi w, se nan menm moman an ou vin rive a rankontre yon moun, ok? Ann di ou rankontre moun nan. Paske le pli souvan gason yo toujou di fanm bouzen, fanm sesi, fanm sela. No! Pa gen fanm ki bouzen. Sa ke m pral di w, fanm pa bouzen. Fanm pa bouzen se paske pa gen moun ki pa ta deside vi yon vi nòmal. Pa gen moun ki pa ta deside kòmsi gen yon vi kote ke li erez, li gen yon moun ki renmen l, li gen yon moun k ap take care l, li gen yon moun ki ba l enpòtans. Pa gen yon fanm, pa gen yon fanm ki pa ta deside vi yon vi konsa. Menm gason tou, pa gen yon gason ki pa ta deside vi yon vi konsa, ok? So, sa vin rive ke moun nan, gen de pafwa fi a konn nan yon relasyon ansanm avèk yon gason, li vin renmen gason an, epi du fait ke gason an kòmsi vin atache ansanm avèk fi an, gason an vin kòmsi fè fi an renmen li, epi sa ke fi an ap atann de gason an, se pa li li jwenn de gason an, sa vin arive fi an vin gon feblès, li sòti nan relasyon an, li al pran lòt moun pa deyò. Pandan se tan, gen anpil fi lè yo fè sa, yo toujou met nan tèt yo, kèt, petèt m ap jwenn yon moun ki pi renmen m, petèt m ap renmen yon moun ki pi plis ke moun sa mwen ansanm avèk li an. And then, pandan li nan relasyon ansanm avè w, li chwazi pou l al dèyè yon moun, pou l wè kijan sa ka mache, pou l kapab kite relasyon an. Le pli souvan se konsa l ye. E sa vin rive anpil nan medam mwen yo, yo vin kenbe yo. And, le pli souvan tou sa ki rive, medam yo, yo kòmsi, gen nan medam mwen yo m konnen, yo pa vrèman kòmsi. bay sa anpil gason fè pou yo enpòtans. Sa m konnen l, m konnen l. Men gen anpil nan medam mwen yo tou, m konnen ke yo gen dwa nan yon vye relasyon, epi yo poko konn kijan pou yo sòti nan relasyon an, sa vin arive y al pran yon lòt moun, epi boom yo kenbe yo, epi w tande yo bouzin. Yo, pa gen fanm ki bouzin, paske si fanm nan renmen avè w, se paske l vle. Se paske l vle, ok? Nou menm, e ou pou vin koze ansanm avèk nou. Bon, apeprè kounye a la, anpil medam k al koze ansanm avèk gason, so pou m montre nou ke nou gen ti pouvwa a tou. But si yon fanm renmen ansanm avè w, se paske l vle. E si yon fanm ka pèmèt ou di l bouzen, se paske li vle. Paske l vle, ok? Paske nou menm medam, nou gen desizyon pa nou. Nou gen desizyon nou, nou pran. Si w antre nan vi m, si w kapab fè nenpòt sa w vle, kounye a la, se paske mwen kite w fè l, ok? So, n ap kite pwen sa. Ann tounen sou sa k fè nèg ki nan, si w gon nèg ki nan vi w ki papa pitit ou, li pa kapab mari w. Se pa tout nèg ki papa pitit ou ki ka mari w. Se paske ou konn renmen ansanm avèk yon moun, se yon fling li ye, jan m te kòmanse di l la. Se kòmsi ou wè moun nan, ou apresye moun nan, oubyen ou te nan moman feblès, ou vin renmen ansanm avèk moun nan. Sa vin rive ke ou ansent, right? Sa vin rive ou vin fè timoun nan. Konsa, demen si ou vin reyalize moun sa se pa moun pa w lan. Paske aksidan rive, ou wè sa m di w lan, ou gen dwa ap fè sèks ansanm avèk yon moun, se pa kòmsi se pa pwoteje ou te pwoteje l, kapòt chire, ou konprann? Epi ou vin arive ansent. Epi ou kenbe ti pitit ou, ou fè ti pitit ou. Men, gen anpil medam mwen konnen ki nan relasyon ansanm avèk moun, paske yo fè timoun nan ansanm avèk moun nan, yo di kèt m pa vle kòmsi pou mwen al pran yon lòt gason, pou ti pitit la al konn yon lòt gason, and then, pou kòmsi m vin kite nèg sa. Men ofon, yo konnen yo kouche sou menm kabann ansanm avèk nèg la, chak swa yo santi yo ta bat nèg la paske yo pa renmen nèg la. Ou wè sa m di w lan, yo just nan relasyon an pou timoun nan. So, si gen moun la ki nan relasyon poutèt timoun, so panse ansanm avèk sa w ap fè an. Paske demen si Dye ve, timoun nan, lè l gen 18, 19 an, 20 an, y ap pral fè fwaye pa yo. So, si w rete ansanm avèk yon nèg pou de plizyè ane, paske m konnen gen moun ki rete ansanm avèk nèg pou plizyè ane, just paske yo gen timoun ansanm avèk moun nan, but au fond du cœur, anndan li konnen ke li pa happy, anndan li konnen ke moun sa ba l yon pakèt pwoblèm, anndan li konnen moun sa, li konnen moun sa se pa moun pa l lan, but li reziye l paske li gentan fè 2, 3 pitit. Pa bliye, ou gon sèl vi. Ou gon sèl vi pou viv. Ou pa konn konbyen ane, ou pa konn konbyen ane vi sa gen ladan. Nan sèl grenn ti bout vi ou gen pou viv lan. Ou pa konn konbyen ane w ap fè sou tè an. Ou pa konn ki lè yon bagay ap rive w. So, fè sa ki nesesè. Mete Bondye devan nou tout sa n ap fè. E sa k fè m toujou di sa nan tout videyo m. Paske mwen menm, m toujou priye, m toujou met Bondye devan nan tout sa m ap fè avan m fè nenpòt bagay lan. Si kè m ap kase, m rele Bondye, m mete Bondye devan nan tout sa m ap fè. Epi pran desizyon ou gen pou pran. Lè timoun nan kite w demen si Dye ve, lè timoun nan leve l al fè fwaye pa l, epi ou gade nan mont ou, ou gade figi w nan glas, ou wè w gentan gen 50 oubyen ou gentan gen 30 oubyen ou gentan gen 40 an. So pou ou menm ou di, so that's it, it's over. Pandan se tan, 5 an de sela, lè w te ansanm avèk nèg lan, oubyen 3 an de sela, ou te ansanm avèk yon nèg k ap fè w pase mizè, ou te ansanm avèk yon nèg ki pa konprann ou, ki pa kòmsi ba w enpòtans, ou pa t janm te chwazi kite l. Pandan se tan, ou te gen yon nèg ki t ap koze ansanm avè w, ki te ka ba w tout sa w te gen bezwen, ou di non w ap rete ansanm avèk nèg sa ou avè l lan, poutèt ti pitit la ou gen ansanm avè l lan, so, pou w ka leve ti pitit lan. Pa gen anyen ki di lè w kite yon nèg, pa gen anyen ki di lè w kite yon nèg ki pa ba w enpòtans paske w gen yon timoun avè l, timoun ap leve mal. Sa pral depann de ki jan w leve pitit ou. Mwen menm m konnen gen manman ki leve pitit yo pou kont yo, bon bagay. M konn gen papa ki leve pitit yo pou kont yo, yo sòti bon bagay. Pandan se tan, m konnen gen fanmi an ki leve pitit yo, manman la, papa la, du fait que pa t janm te gen lanmou nan mitan manman a papa, timoun nan sòti konsa. Timoun nan sòti pa bon, timoun nan kòmsi sòti, se pa sa w t ap expect. Tandiske se paske timoun bezwen lanmou. Si ou te kapab ansanm avèk on nèg ki ap ba w enpòtans, epi ou leve pitit ou, epi pitit la wè ke kèt mesye, tankou ti gason m nan, si l vini la, l ap gade l wè mari m nan ap ban m enpòtans, mari m nan kè pou mwen. Konn sa k pral nan tèt li? L ap di demen si Dye ve, lè m gon fanm, m ap bay fanm nan enpòtans, m ap ba l priyorite, m ap fè tout sa, tout sa m kapab pou li, paske manman m lè m te leve konsa pou m wè manman m ansanm avèk yon nèg k ap pran swen l, k ap take care l, ki ba l enpòtans, ki montre l ke l se yon queen. Men, lè w leve timoun nan, kote ke w nan kay la ansanm avèk nèg lan, ou pa renmen nèg lan, w ap joure maten, midi e swa, w ap tire pwen, nou pa janm an amoni pou anyen. Timoun sa, ou konn kijan l ap leve? L ap leve mal. E m konnen anpil nan nou konnen kisa m ap di an. Timoun sa ap leve vrèman mal, demen si Dye ve, w ap wè li pa gen okenn lanmou nan kè pou okenn moun, w ap wè kòmsi tout sa l ap fè, gen, se mesye sa yo deyò an, yo rele jènjan yo, ki kòmsi pa kè, ki pa bay moun enpòtans, oubyen se medam sa yo wè ki pa bay moun enpòtans. Gen anpil nan yo ki leve nan fwaye, yo toujou di w, oh m leve nan fwaye, tandiske fwaye an pa bon. So, toujou, toujou mete nan tèt ou, timoun nan ap pi byen leve nan yon anviwònman kote ke li wè gen lanmou, li wè gen pwogrè. So, l ap pouse timoun nan, l ap pouse timoun nan pou l fè better, ok? So, konsa tou gen anpil nan yo, m konnen gen anpil nan yo tou, yo leve nan fwaye ki pa bon, demen si Dye ve yo still toujou fè better. But le plus souvent, li plis repwodui ke timoun nan fè sa li konn wè devan l nan. Kenbe sa nan tèt nou. Epi pou ou menm ki fi, so, w ap kapab, si ou nan relasyon kote ke yon nèg ap bat ou, epi ou chita nan relasyon an poutèt timoun nan, li pa bon. So, si w kite relasyon an, w al nan relasyon ansanm avèk yon lòt moun k ap ba w valè, k ap ba w enpòtans ou, l ap pi bon pou ou. M pa konn ki moun sa dwe rive sou li nan moman la. So, m chwazi fè videyo an. M chwazi fè videyo an paske m konnen gen anpil nan nou deyò a ki ap viv nan sitiyasyon konsa, k ap pase dèzane ansanm avèk yon moun yo pa renmen, just 'cause yo gen timoun. Pa mete timoun nan mitan bagay nou. Pa mete timoun nan relasyon nou e pa mete timoun nan vi nou. Chak moun gen vi pa yo. Leve pitit ou byen, fè vi w byen. Se sèlman egzanp ou ka pote pou pitit ou. Ou ka pote egzanp pou pitit ou. So, ou pa bezwen nan menm fwaye ansanm avèk, ou pa bezwen ansanm avèk papa pitit nan, oubyen ni mesye yo tou. Si w nan relasyon ansanm avèk yon fanm, fanm nan ap ba w pwoblèm, ou konprann, kite sa, ou wè sa m di w lan, kite sa, pa di, ah, m ap ansanm avèk manzè, paske m gen pitit lan ansanm avè l. Epi gen anpil medam deyò an tou ki panse ke fè pitit ansanm avèk yon gason, se sa k pral fè gason an rete ansanm avè w. Sa se yon lòt pwen m ap tou touche la pandan m la. Fè pitit ansanm avèk yon moun pa vle di moun nan pral ret avè w. Rezon. Ou wè lè w fè yon timoun ansanm avèk yon moun, ou wè lanmou m gen pou pitit mwen ansanm avèk lanmou m gen pou mari m se de bagay diferan. Ou wè nan moman m te mèt renmen mari m pase sa m pa konnen. Men si m rive nan yon pwen yo di m chwazi ant mari m ak pitit mwen, pitit mwen m ap chwazi cheri. M p ap chwazi mari m. M ap chwazi pitit mwen. M pa konnen si gen nan nou ki gen pitit. Si gen nan nou ki gen pitit, n ap konprann sa m di, sa m ap di an. Men si gen nan nou ki pa gen pitit, I don't know, just eseye konprann li. But lanmou ou gen anndan w, lanmou ou gen anndan w pou yon timoun, pou pitit ki sot nan zantray ou, oubyen yon gason, pou pitit ki soti nan boul grenn yo, whatever. Li trè diferan de lanmou li gen pou yon fanm. Sof si moun sa ta sanwont pou l pa ta renmen yon timoun. So, li vrèman diferan de lanmou ou gen pou yon gason oubyen lanmou ou gen pou yon fanm. Ou konprann sa m di w lan? Se yon lanmou ki espesyal li ye. Se yon lanmou lè w wè yon timoun tou piti nan men w, se ou menm ki pou pwoteje l, se ou menm ki pou kòmsi pote tout bagay pou timoun nan, se ou menm ki pou provide pou timoun nan. Se yon lanmou ki trè espesyal. Ou ka wè kòmsi ou ka menm bay lavi w, tout sa w genyen pou pitit ou. Ou ka ret grangou pou pitit ou. Men m pap di m pral ret grangou pou yon nèg, m konnen gen nan nou k fè sa wi. M pap ret grangou pou yon nèg, ou konprann sa m di w la? So, pa panse si w al ansent pou gason an, paske w renmen nèg la, epi, oh, m pral ansent pou li, l ap oblije ret avè m. No, no. W ap rann lavi w pi mizerab. W ap rann lavi w pi mizerab, li pa bon pou ou. E se si, si w nan relasyon konsa, si w nan relasyon konsa, jan m di nou an, m pa konn sa k fè m fè videyo an, li just pase nan tèt mwen pou m fè videyo an. Si w nan relasyon konsa, ou pa alèz, ou pa kontan, tandiske w gon bon ti jènjan sou kote k ap ba w pawòl, ou gon bon ti jènjan ou wè ki te ka fè better pou ou, go for it. Paske le plus souvent nan kòmansman, ou konnen w renmen yon moun, ou konnen w konn moun nan, ou konnen w pral fè vi w a moun nan, gen moun ki fè 17 ans ansanm avèk yon moun, gen moun ki fè nenpòt 10 ans ansanm avèk yon moun, yo konnen yo te konn moun nan. Epi demen se leve w tande moun nan se gwo vòlè, ou tande moun nan se gwo sesi, se gwo sela, ou pa t janm konnen. Ok? So lavi a plen sipriz ladan l. Eseye viv lavi a jan w ka viv li an. Pa fòse anyen. Fè sa k fè kè w kontan, paske w pa konn kilè ou prale. Ok? m pote ti konsèy sa, m pote ti videyo sa pou moun ki nan sitiyasyon sa yo. E si ou menm ou pa nan sitiyasyon sa, ou gon zanmi w ki nan sitiyasyon sa, pataje videyo an, voye videyo a ba li. Paske byen petèt li bezwen tande sa m ap di a. Byen petèt li bezwen tande sa m ap di a, ok? And then dans le futur, nan futur, si ou menm ou ta twouve w nan yon sitiyasyon konsa, regade videyo m nan pou l kapab ba w kouraj, pou kapab. Epi pa janm panse ke ou pa ka fè anyen san gason. Yes, ou ka fè yon pakèt bagay san gason, yon pakèt bagay san gason. Ou konprann? Mete pantalon nan senti w, fè tout sa w kapab. Ou pa t fèt a gason. Èske w te fèt a gason? No. Ok? Ou ka fè yon pakèt bagay san gason. Just focus sou sa w ap fè an. So, yeah, m te pote ti videyo sa, m pa fè l twò long. M pa fè ti videyo a twò long, mwen byen cute. M mete perik la nan tèt mwen jodi a paske m pral travay ak perik la. Epi m fè ti makiyaj. M pa konnen si nou enterese ansanm avèk makiyaj, paske m konn fè ti makiyaj nan vizaj mwen dèfwa. Si nou vle, m kapab fè ti videyo makiyaj pou nou. And then mwen gen yon perik, m pral ba l koulè pou m kapab enstale l. So, fè m konnen si nou vle pou m fè videyo an pou nou. Epi, m ap kite nou la, pa bliye pataje videyo an, pa bliye comment below. Mwen renmen lè nou kòmante, li ban m plis idea pou m fè videyo, li kòmsi nou pouse m pou m fè plis videyo. Paske m wè kòmsi kisa audience mwen an vle, li plis pouse m konnen ki kote nou ye, kisa m dwe fè. Ann fè channel lan rive 10,000 subscribers avan fèt mwen, oubyen 15,000 subscribers avan fèt mwen. Epi mwen menm, m ap fè kè nou kontan. M pa di nou sa ke m ap fè kè nou kontan non, but m ap fè kè nou kontan. Mèsi anpil ti moun dèske nou la. Gen anpil nan nou ki toujou la. M kòmanse wè vizaj nou, m kòmanse wè kijan nou pale, m kòmanse abitye avè nou. And then, m byen apresye sa paske li fè m viv, ou konprann, kòmsi li pote lajwa nan kè m. Paske gen anpil nan nou, de fason nou pale, m gentan wè kòmsi kèt mesye, gen, m ka zanmi ti pitit sa. Gade kijan l pale. Ou konprann sa m di w lan? Gen yon pakèt nan nou ti kòmantè yo m byen renmen yo. Toujou kòmante, toujou kòmante, m ap toujou pran tan pou m li yo. M toujou li yo, m toujou li yo. Pa panse m pa li yo. M toujou li yo epi m like. Ok? Mèsi, mèsi, mèsi. Epi m ap wè nou ankò pou yon nouvo videyo. Ok? Mwah! Take care. Pran swen tèt nou, priye Bondye, epi strong woman, gason yo, djanm, epi let's go. Bye!